Yon moun depanse lajan selon konpreyansyon l de lajan. Èske w abitye poze tèt ou kesyon sa yo? Kijan moun ki pòv yo konsidere lajan oubyen ki konsepsyon moun pòv yo de lajan? Kijan moun ki rich yo konsidere lajan oubyen ki konsepsyon moun rich yo de lajan? Ki pi bon fason yon moun kapab fè lajan? Nou nan PHO, nou limen kamera nou avèk mikwo nou pou ede reponn avèk kesyon sa yo. Pou reponn premye kesyon an, ann tande yon videyo yon jèn ayisyen ki ap evolye sou rezo sosyo yo te fè. E mesye sa li rele Young Black. Ann koute ansanm. Yon moun pòv wè lajan tankou yon prim, tankou yon kado. Li travay pou yon moun, nan fen mwa yo ba l chèk, e sa se kado l, pou l al gate l nan nouvo PlayStation 5 lan, l achte byè l, l achte rad li, kouri al pran tenis Gucci l te reve l pa t janm gen posiblite pou l achte a. M ap bay reyaksyon m aprè repons dezyèm kesyon an. Men repons dezyèm kesyon an. Ann swiv ansanm yon lòt videyo. Men yon moun rich pa wè lajan tankou yon prim, ni tankou yon kado. Yon moun rich wè lajan tankou yon zouti. E si w aprann itilize zouti sa, se sa k fè yo toujou di w lajan al kay lajan. Men se pa sa. Se paske chak moun, moun pòv la gen yon mantalite ki pèmèt li toujou rete pòv e moun rich la, mantalite l, l ap toujou rich. Kantite kòb li gen jodi a, demen l ap toujou gen plis. Tout bagay se nan mantalite yo. Mèsi Young Black pou videyo sa. Aprè videyo sa, na rive konprann yon moun depanse lajan selon konpreyansyon l de lajan. Si moun nan genyen bòn konpreyansyon de lajan, li depanse lajan l byen. Men lè li genyen movèz konpreyansyon de lajan, li depanse lajan l mal. Men repons twazyèm kesyon an, ki di, ki pi bon fason yon moun kapab fè lajan? Depi lè mond lan rele mond, pou yon moun li fè lajan, li fè yon bagay ki rele envèsti. Avan menm ke m kontinye videyo a, kite m di nou, al abòne ansanm avèk paj PHO a, ni sou Facebook, ni sou YouTube, yon fason pou nou pa pèdi jan de videyo sa yo. Yon moun li fè lajan, li kapab 1 envesti nan tèt li, 2 envesti tan, 3 envesti lajan. Envesti nan tèt ou vle di ou pran tan ou al aprann yon bagay ke ou konnen ki kapab pèmèt ke ou menm ou rantre lajan. Envesti lajan ta vle di ou antreprann yon bagay ou konnen si w fè l k ap pèmèt ke ou menm ou rantre lajan. Envesti tan ta vle di ou ale, w al chèche travay paske lè yon moun li travay se tan l ke li vann ansanm avèk yon lòt moun ki ka pèmèt ke moun sa a li menm li rantre lajan. Kidonk, yon moun ki vle fè lajan tout bon vre, moun sa a, li dwe fè yon sèl bagay ki rele envèsti. Si ou pa envèsti, ou pa ka fè lajan. Pa gen pyès moun ki pa envèsti ki fè lajan. Aprann envèsti swa nan tèt ou, swa lajan, swa tan ki ka pèmèt ke ou menm ou fè lajan. M ale.